Guys, pa pase sou videyo a pou pa gade tout non. Nou ede m. Si m te mande nou, nou t ap ban m. M pa mande nou, men se ede m mande pou nou ede nou. M vann an gwo an detay, nou wè, bon chitay, bon piman, bon epis. Mezanmi, wa gou. Menm apre ou ka manje l wi. Wa sonje m di nou pa pase sou videyo a ou pa gade l, pran san pran tan w gade l jiska lafen. Por favor. N ap gade la, m gen bon chitay, bon piman, bon epis, mwen gen bon grimas, mwen gen bon ti chips de banane. Si nou enterese, pa ezite ekri m nan 829 390 00. Ok guys, swiv videyo a ansanm avèk mwen jiska lafen. Kote nou, kote nou, vin fè kay nou bèl. Men machann ti sina, kote nou? Pye kout pran devan. Mezanmi, gad on piyay. Men manman penmba. Ay fout, men yon lòt ankò. Bon, cheve yo menm ap ri piyay nèt, guys. Si nou pa fè tèt nou bèl, nou pa fè tèt nou bèl pou mennaj nou wè nou bèl, se pa mwen menm. Paske mwen lage anpil cheve la a bon pou piyay. Lwil yo menm, moun bò tèt kale yo. Moun cheve mal pou pouse yo. Moun cheve rebèl yo. Lwil sa, si nou sèvi avèk li, nou p ap regrèt. Men cheve yo menm, bon pou piyay. Ann swiv videyo a jiska lafen, menm jan ansanm avèk mwen. Ok, guys? Ouh la la, cheve yo bèl. Cheve yo bèl. Cheve yo bèl e yo natirèl. 100% natirèl. Men chèz bebe yo menm, piyay lage nèt. Kisa n ap fè? An nou pito koke pitit la sou kote nou, pa vin pran chèz pa w la 1000 pèso. Men chips de banane yo menm 50 pèso. Sa vle di si w grangou e pa mwen menm. Si w ap pran 3 menm, 3 pou 125 pèso. Si w ap pran 6, 6 la menm, m pa bezwen di w, pou 250 pèso. Diven yo menm, bon diven natirèl lakay, sa se mwen k fè yo avèk pwòp men m. 100 pèso sèlman, 12 pou 1000 pèso. Kisa w ap fè? Ou pa vin ouvri yon ti biznis pa w? Ni lwil cheve yo tou wi, mwen vann an gwo, an detay. Ooh, kremas yo menm, se koupe dwèt. Ah ah, hey hey! Si nou la, nou goute kremas sa, an verite, n ap anvi al frape kat kay vwazinaj wi. Kite m pe. Ann swiv videyo a jiska lafen. Pa bliye, mwen te deja di w, si w enterese, ekri m nan 829 390 00 45 00. Si w pa enterese, pa ekri m. Pa ekri m pou dan griyen. Pa ekri m pou fè blag. Kara yo menm, pri piyay nèt. Kisa n ap fè? Si nou pa fè tèt nou bèl, e pa mwen menm non. Tout cheve yo a bon pou piyay. Menm fè a repase m genyen. Kidonk, si w mete rad chifonnen, e pa mwen menm. Ti tab sa menm pou 10 000 pèso. Bon, si w ekri m, apa ou negosye ansanm avèk mwen, m ap retire yon bagay pou ou. Ekri m, kisa w ap fè? Tablo yo menm se pa pale. Sa 5000 pèso. Si w ekri m, bon, m ap retire yon bagay pou ou. Kisa w ap fè? Ah, si w pa fè ti babekyou pa w la, e pa mwen menm. Bon, guys, m te kontan dèske nou te pran tan nou, nou te pran san nou, gade ti videyo ansanm avèk mwen jiska lafen. Men lwil la, men manman penmba pou bò tèt kale, bò tèt rebèl yo, cheve yo. Pa bliye m di nou tout cheve yo a bon pri piyay. Kisa n ap fè? Adje! Mache prese vin pran pri piyay pa w la. M ap tann nou tout an foul, guys. Pye kout pran devan. Mwen renmen nou anpil. Si nou enterese, ekri m. Pa bliye ekri m nan YouTube. Nou pran san nou, nou pran tan nou gade tout videyo. Pa bliye m di nou gade videyo jiska lafen. Ti chips yo 50 pèso, wi. 3 pou 125 pèso. Si n ap pran 6 menm, 250 pèso. Kidonk, douzèn nan, nou gentan konnen konbyen n ap peye douzèn nan. Ok, guys, pye kout pran devan. Ann ale, ann ale, ann ale. Men pale lòt, kisa n ap fè? Vin ede m. Si se mande m te vin mande nou, nou ta met nan kwi m. Enben, m pa vin mande nou. Ede m priye. M ban nou gwo an detay. Ti machann, gwo machann. Mache, mache, mache prese. Len pale lòt, m ap tann nou tout an foul. Vini, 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 vini. Mezanmi, gade kremas, bon gou, koupe dwèt. Kote nou? Ann swiv, ann swiv. Rele lòt vin gade, guys. Oh, oh. Al rele yo. Vini, vini, vin gade. Oh, gade bon kremas koupe dwèt. Adje, kite m al achte pou m kòmanse ti biznis pa m nan. Epi pa gen pwoblèm, m ap tann nou. Moun Tara yo, bon pri piyay. Kisa n ap fè? Vin fè tèt nou bèl. Pa bliye m di nou si nou mete rad chifonnen sa pa sou responsablite mwen. Men tab, si nou manje atè e pa mwen menm non. Bon pri piyay. Si nou rele m, m ap negosye. Si nou mete rad nou nan kivèt pou ravèt, bèt ap monte ladan li, sa e pa mwen menm. Men si nou chita atè e pa mwen menm. Ah, si nou fè babekyu a nan chabon, e pa mwen menm guys. Men cheve yo menm, pa vin fè tèt nou bèl. Gade cheve nan tèt vwazen an, di tèt li bèl. Pa fè tèt ou bèl. A bon pri piyay wi. Mache prese. Moun bò tèt kale, bò tèt rebèl yo. 15 jou. Mezanmi, mezanmi, cheve yo bèl, cheve yo bèl. Adje! Oh, oh, kisa w fè ou menm? Ou byen pran pa w la? Wi, wi piyay. Ah, kite l monte, kite espesyal la fini. Pa vin pran pa w la, m ap tann nou foul. Wi. Ah, ou ta di m kite pou ou. Ebyen ok, m ap kite l pou ou. Kilè w ap vin pran l? Ebyen ekri m m ka ba w pri a. Dakò, m ap tann ou. Oh, oh. Pri piyay. Ok. Fè yo menm. Pri piyay, wi, si w mete rad chifonnen pa mwen non. M gen tab tou wi, ou p ap achte? Ah, ok, lè w vin w a wè. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok. Bèl tablo. M gen kanape tou wi, sofa. Enhen, m gen air fryer. Pa fè babekyou nan chabon non. Chabon pa alamòd ankò. Gen bèl les. Bon pri. Pri piyay! Vini an foul. Pa bliye envite vwazinaj sou kote w la non. Wi, besinaj sou kote w la. M ap tann ou. Dakò, lè w ap vini ekri m tande. Ok baz, m ap tann ou. Dakò. Non ou mèt ekri m, prive m, depi ou prive m m ap ekri w. Ou mèt prive m. Paske anpil nan nou, nou mèt pa bezwen bagay la n ap ekri moun. Se sa fè m prèske pa met nimewo m sou videyo yo. Ebyen. Guys, silvouplè m priye nou an gras, si nou pa bezwen pa ekri m. E pou vann genyen, m pa gen pou m pale anpil pou m pèdi tan. Si nou gen tan a pèdi mwen m pa gen tan a pèdi, m gen twòp bagay pou m fè. Adje, pa bliye m di nou si nou pa bezwen pa ekri m. Wi se sa m di menm. Bondye fè tou ou la ou tande. Si nou pa bezwen pa ekri m. Wi si yon moun ekri m yon mesaj wè m pa wè, tou ba l repons lan pou mwen. Si l pa bezwen pa ekri m, se pou vann genyen, m pa gen pou m pale anpil. Nou tande? Nou gen sa pou defo twòp, nou mèt pa bezwen yon bagay n ap pèdi tan ekri moun nan. E sa fè m mete tout pri yo. Bon pou piyay. Piyay! M ladann tou. Vwa men mwen wi sa w genyen wi m te tande w di piyay m te reponn ou m ladann tou e vre an w vin nan piyay la enben vini non vin achte ebyen m ap tann ou dakò m ap tann ou tande wi piyay bon pri.